mes amis, bonswa, kòman nou ye? Mwen espere nou anfòm. Mwen kontan pase avèk mwen avèk nou aswè a. Mwen gen de pwen m pral devlope pou nou aswè a, se BRICS. BRICS ki se yon blòk ki fòme pou yo wè èske yo ta kontrekare sistèm dola ameriken an e sistèm ewo a osi. BRICS. BRICS sa, ou pale de BRICS, se an, Billy, se kwa BRICS? BRICS se B pou Brezil, R pou Risi, I pou End, epi C pou Chin, S pou Sid Afrik oubyen Afrik di Sid. Ok? Donk se BRICS. Donk BRICS sa yo fòme l pou yo ka kontrekare ekonomi ameriken an e avèk ekonomi nèg Ewòp yo piske lè w imajine w on nèg gen 100 dola ameriken, w ap ba l 3000 konbyen dola ayisyen nan men w, sa vle di kòb sa a li twò chè, li kraze lòt kòb yo. Lè w imajine yon nèg ki gen 100 ewo, l ap ba w prèske 4000 dola ayisyen, li vrèman anmèdan pou kounye a kòb ewo a fin monte twòp sou kòb ayisyen an, li vin detwi ekonomi ayisyèn nan. Lè w gade yon nèg ki gen 1 dola pou 5 riyaz, 5 riyaz, donk 5 riyaz sa vle di Dola kraze ekonomi Brezil. Lè w gade pou 1 ewo, w ap bezwen anviwon 6 riyal, prèske 7 riyal konbyen. Donk, ewo a kraze ekonomi Brezil. Donk, pou rezon sa a, piske Lachin se yon pwisans ekonomik, nikleyè, epi lame, o pwen lame, se yon pwisans. Lè w pran Lachin ankò, e lè m di Larisi, lè w pran Larisi ankò se yon pwisans nikleyè, ekonomi l pa mal osi, men ki pa gen yon ekonomi 100% tankou Lachin, ki pa gen twòp gran envestisman dan lemonn, ke gaz yo genyen lakay yo, kon peyi ki gen plis gaz prèske dan lemonn. Donk, se vrèman enpòtan. Lè w gen yon peyi ki vin fòme, ki vin fè yon alyans, pou w wè si w ka kontrekare ewo a, se vrèman bon. Men, e se sa k fè, m kwè nan jou k ap vini yo la, Lula gen pou l siyen yon pak avèk Lachin, yon pak de envestisman oubyen yon pak de endistriyalize. Y ap vin endistriyalize Brezil. Sa vle di, yon nèg ki Brezil nan lè aktyèl, ou ka twouve Brezil ou pa ka fè anpil lajan nan moman an, men pa enkyete w, gen de moman ou ka rive tou wè yon nèg ki se Etazini oubyen Lafrans ap kite peyi sa yo, ap vin travay Brezil paske Brezil pral gen yon gran ekonomi. Si pa ta gen twazyèm gè mondyal ki kòmanse piske jan m wè bagay la prale a, li posib e li pa, comment je peux dire, li pa enposib pou gen yon twazyèm gè mondyal jan m wè Larisi prale avèk kesyon gè nan Ikrèn nan, donk li vrèman bagay la. Men, se sèlman Dye ki konnen piske se Dye ki fikse lè pou sa fini an, e pa lòm k ap fikse. Menm si w wè goumen pete, men sa Bondye vle a li k ap fèt la dabò, ok. Aprè sa, lòt bagay nou vle pale, nou ap pale de pwogram imanitè Brezil libere pou Ayisyen yo, piske Brezil, prezidan Lula di se pa sèlman ameriken, oubyen se pa sèlman prezidan Biden ki renmen Ayisyen, li menm li renmen Ayisyen tou, li renmen Ayiti tou. Donk li livre Brezil pou Ayisyen ka vini. Men kisa w ap bezwen? W ap bezwen moun ki gen rezidans pou ki siyen papye a pou ou, e w ap bezwen premye paj paspò pou ki anviwon 6 mwa anvan l vesib oubyen anvan l ekspire. Aprè sa, w ap bezwen moun pou ki sipòte w, moun sa ki k ap siyen pou ou pou w vini isit, bay sa yo. Se menm jan avèk Joe Biden, men ki diferan, paske nan Etazini, fòk yo apwouve w, fòk yo apwouve w, isi pa gen, depi y aksepte, depi yo voye pay la, y ap apwouve w kanmenm, paske yo pa mande pou moun nan gen yon bann kòb sou kont li, ni pa mande pou l gen yon bann byen, donk se sèlman pou moun nan gen rezidans. Lòt bagay ankò ki enpòtan ankò, se. Lòt bagay ankò ki enpòtan, moun ki gen moun Brezil yo, se move nouvèl paske yo genlè pa aksepte moun pase nan èpòt Brezil pou ale Etazini nan pwogram Biden nan. Donk sa vle di, li pral mande yon lòt sakrifis kounye a la, lè yo fin apwouve isit Brezil, li pral mande yon lòt sakrifis kounye a la, yo oblije swa al Ayiti oubyen pase nan lòt peyi pou wè si w ka vwayaje pou ale Etazini. Bon, m pa konnen lè moun nan rive Etazini, èske imigrasyon an al ba l pwoblèm paske l ap gen so federal sou paspò l, m pa konnen, je sais pas. Men kanmenm, se sa m konnen, nan èpòt Brezil, yo pa vle moun kite Brezil pou al nan pwogram Biden nan. Bon, m pa konnen, paske Brezil bezwen moun, e anpil Ayisyen kite Brezil. Men sèl sa m, nan moun k ap gade mwen, k ap koute m, m ta swete Ameriken pale avèk gouvènman brezilyen oubyen avèk imigrasyon Brezil pou yo kite moun yo sòti. Paske premye bagay ki genyen, pwogram lan, pwogram yo mete a, se paske. 99 pousan Ayisyen ki te Brezil oubyen Chili kite, yo pran wout y al mouri, sa k mouri, sa k rive, sa k voye Ayiti, sa yo depòte. Paske m kwè moun sa yo depòte plis ke 100 konbyen mil moun an Ayiti. De 2000, depi prezidan Jovenel Moïse fin mouri, Ariel pran peyi sa nan 2 zan, m pap ba w manti, se premye fwa Ameriken janm depòte Ayisyen, janm voye Ayisyen nan yon sitiyasyon al Ayiti konsa. Sa poko janm rive. Malgre sa, m toujou m t ap di sa nan yon videyo yè oubyen avan yè, malgre moun yo fin fè tout pakou sa yo nou konnen moun nan fè pou l rive Etazini, m kwè li gen pou l fè anviwon 10 oubyen 11 peyi wi, avan pou l rive Etazini an. Malgre l rive Etazini, yo depòte l Ayiti, yo voye l Ayiti. Chak moun ki ann ale Ayiti, gouvènman ameriken an, paske se pa yo ki dwe al lakay yo, se yo ki vle vini, si yo pa deside ki moun yo ka voye w lakay ou, pa gen pwoblèm. Men malgre sa, gouvènman ameriken an bay chak moun ki yo voye ann Ayiti yo, yo ba yo, yo voye 1000 dola pou yo. Yo voye 1000 dola ameriken, yo fè moun nan kado 1000 dola ameriken paske yo di a bon, ou sot devan son pil kòb, men si w rive Ayiti omwen 1000 dola a, wa gentan fè yon ti mwayen oubyen wa gen mwatye kòb tikè si w vle retounen kote w te ye a, wa retounen. Enben, Ariel Henry siyen pou voye Ayisyen anba, se poutèt sa menm, pou l ka pran 1000 dola a. Vòlè a, sa vòlè a fè? Nan 1000 dola, chak Ayisyen voye 1000 dola pou l ale, li fout ou 100 dola. Men pa janm gen yon medya sosyo, bon m pa konn si w konn enfòmasyon sa tou, pa janm gen yon medya nan, pa gen social media oubyen nan medya sosyal yo, sou rezo sosyo, ki janm denonse sa Ariel Henry fè a, kote misye, yo bay moun yo 1000 dola, 1000 grenn dola yo ba yo, nan tout sa yo fin depanse, yon moun ki depanse 10 000, 15 000, 10 000, 5 000, 7 000, depann de kantite moun yo fè wout la, ò 1000 dola ameriken bay pou chak grenn moun nan, Ariel Henry pran l, pran 1000 dola a, li pran 900 dola a, li ba w sèlman grenn 100 dola sèlman. Donk, se sa k fè Ariel Henry mèt fè fe, Ariel Henry pa ka pa mouri. Fò Ariel Henry mouri kanmenm paske depi se vòlè w ap vòlè, on jou fò w manje vòlè, fò w manje vòlè tou yo. E depi se vòlè w ap vòlè on jou, fòk yo ranje w manje nan, paske nou konn sistèm peyi nou. Depi w ap vòlè jaden moun nan, on jou y ap fout ranje on melon pou ou, y ap fout ranje on joumou, y ap pete fyèl ou. Ay, si w chita, si w rive on fwa ou te pran on joumou nan melon moun nan, ou te pran on melon, ou te pran on joumou nan jaden moun nan, ou pa ka pran l kòm on abitid pou w ap vòlè joumou tout tan nan mache. Chak jaden w pase w vòlè joumou. Chak jaden w pase w vòlè joumou. Sa pa egziste. Ariel Henry se on gwo vòlè. Chak, tout Ayisyen nou wè yo depòte al Ayiti yo, Ariel Henry fè 900 dola sou chak grenn tèt Ayisyen. E se pa pou san rezon rèz. Ou wè vwayou a te di konsa, depi yo pa vle viv Ayisyen, nou bèl voye tounen Ayiti. Mezanmi, yon maksimòm kòmantè, yon maksimòm pataj. Mèsi anpil pou chak moun ki fè pati fanmi sa, ki fè pati chanèl YouTube mwen an, ki se Se Anbili. Ou pap regrèt paske ou branche avèm. Byen antandi, nou kab remake m pa lage videyo fasil paske on n'a pas du temps, on n'a pas du temps. On n'a vraiment pas du temps pour faire la vidéo. On n'a pas du temps vraiment. Men kanmenm, il faut le faire. Kanmenm fò eseye fè. Men pa gen tan. Pa gen tan. Pou isi, Ameriken di, time is money, le temps c'est de l'argent. Sa vle di, chak bagay w ap fè, tan an mande pou gon lòt aspè, pou gon lòt konpreyansyon de tan. Mèsi anpil. Mwen te kontan avè nou. Yon lami pou mesye yo, epi yon koukou pou medam yo, anbrase pou nou. Mèsi anpil, mèsi a chak moun ki pral gade videyo sa. Pa bliye kite kòmantè anba videyo a, di m sa w pa konprann. Si se BRICS ou pa konprann, di m ou pa konprann sa k rele BRICS lan. Si ou pa konprann de pwogram Brezil la, ekri m pou di m ou pa konprann pou m ba w plis enfòmasyon nan pwochèn videyo a, m ap vin kòmantè w lan, w a di m kote w ap tande m, epi aprè sa pou ka gon, non sèlman m ap gon, w ap gon salitasyon espesyal, e m ap ba w, m ap m ka enfòme w tou pou m ka di w kòman sa fèt, kisa w ap bezwen, kòman sa fèt. Mèsi anpil, bòn sware, Bondye avè nou, rete nan men Bondye. Se yon plezi.